Santi yon chalè la, m pa konn sa pou m fè la menm non. Fòk m ta soti pou m al pran yon ti van deyò a. Kay sa vrèman cho isi. Si m te konn kay sa te gen chalè konsa, m pa t ret ladan l. M soti deyò a la m al pran. Purchase your tracks today. Antre lakay mwen talè bò 10 è, epi m al pran ti van la. Purchase your tracks today. M vrèman fatige la. M sot nan repetisyon. Timoun yo fè m pale anpil nan sèl bèy blag. M pa konn kòman m pral fè la pou m ale lakay la la. M fatige. M gen dòmi. E m pa santi m ka ale lakay la a pye la. Bonswa. Bonswa. Sa w gen demwazèl? M pa gen anyen non. Eskize m, si m ka fè yon avanse kote w la? Wi, ou kapab. Salut. Bonswa. Kòman w ye, anfòm? Wi, e ou menm? Anfòm. Sa w pale pou kont ou la, sa k pase? M pa gen anyen. Mache, paske fò m mache, paske m santi m nòmal. Ii, tèt chaje lavi. Ooh, tande yo di men nan zòn sa, Olen rete e fòk m gen Olen. Fòk m gen Olen, m tande e nan zòn sa l rete, chanje kay, wow. Bòn ide. Bòn ide, bòn ide, bòn ide. E fòk m gen nèg sa m pa ka pa gen. Li chanje kay, m pa bezwen konnen whatever kote l rete, fòk m gen nèg sa. Mwen menm wi, mwen Emmanuella k di sa. M tande, banm gad si m pa wè madanm li la. Banm gade pou m wè si se la l rete. Oh, genlè se la. Banm gade ankò. Waw, li chanje kay vrèman. Ah wi, m renmen sa. Stevenson, tankou m tande baryè ap frape, al wè kiyès ki deyò a. Nou te gen moun ki t ap vin la? Bon, m pa konnen, al wè kiyès ki deyò a. Ou te gen vizit jodi a? Waw! Men, 2 minit silvouplè. Ou ka di jan rele, se sa? Poukisa? Non, sa pa pwoblèm. Non pa m se Kalifa. Kalifa? Ou se kisa? Waw, Kalifa. La genlè gen bèl monnen wi sè. Nan bèl opwen sa. Sa k gen la menm kounye a? Monchè m ap gade w la, ou fòmidab anpil, ou trè bèl wi. Waw, mèsi. Bon, nou menm nou pa janm p ap kraze relasyon. Bon, jis m pa konnen w nan yon relasyon. Wi, mwen gen yon relasyon, mwen se yon madan marye e m gen 2 timoun a mari. E vre? Wi. Bon, e pou jan m wè w nan lari a la, m pa sanble m pa t ap janm di w gen mari ou mari. Mwen gen mari cheri, mwen gen mari. Mwen gen mari. Ou wè la pandansetan w ap pale la, konsa tou. Ki toujou pase devan la kap pran plenn bagay. Ou wè mwen menm. Kijan jenòm sa rele? M pa sonje, m pa sonje moun konsa. M sonje gon jenòm la k toujou pase la, ki kanpe m sou wout mwen la, li pa rete m byen. Ou konprann? An menm tan tou, si w wè l kanpe w li gen rezon li. Ah. Li gen rezon li. Ok. Ou gate sanm la, m antre lakay mwen. Poukisa cheri? Non, ti machann m ta pral fè w gate sanm cheri. M pa ka fè deyò? Non, non! W ap antre lakay mwen an. Ebyen ok. Mèsi. Mesye a gate sanm la ankò la. M pral chache yon ti van epi mesye a vin anmègde sante m la. Yo pa janm pa bezwen grate fay. Men yo pap janm rive nan kote yo vle rive a poutèt mwen menm vrè lanmou m gen pou mari m nan, pa gen nèg ki ka kraze. Non. Hey, sa li piti. Se konsa tout fanm ye, men e pa nou. Sa lakay ou? M sot lakay mwen. Genlè Bondye ki te voye m nan wout sa la, wi. Sa fè sa. Se Bondye fè m kwaze yon bèl timoun. Enpòtan. Hein? M vrèman, m vrèman, m vrèman feel ou, wi. E wi. Mare w ala mouchwa w, sa m di w la. Mèsi. Ou gen bèl ti bèl ling nan kou w. Nan ki zòn ou abite la menm? Ah, m abite. Nan riyèl la la? Oh, nou pa gen telefòn non? Non, telefòn mwen gate. Vrèman, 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 vrèman feel ou vre wi, cheri. M renmen w anpil wi menm. E vre? Kèt fon ti vye mò. Kèt fon ti vye mò. Men poukisa? Ou pa mennaj mwen. Non, fon ti vye mò, tou piti. Fon ti vye mò, silvouplè. Li pa t posib. Wow, shit man. Hein? Men depi ke nou, nou menm gason nou gen yon tanperaman ki vrèman dwòl. Depi nou wè yon fi, se nou te gentan renmen l, epi nou pa konn. Nou ka konnen l. Ok, men sa pou m ba ou l. Konn sa m di w la? Men nou pa ka depi nou wè yon moun, so nou gentan renmen l. Ban m di w, ok. Ou pa konnen lè w ok, ou premye fwa w kwaze yon moun, se kòmsi li gentan gen lòt fòs, de twa kat an renmen, oswa de twa kat an ansanm, oswa m di w la. Men imajine gade jan w ye pou mwen, gade ou byen tranpe w nan gou m, men fòk ti Men poukisa? Ou te gen vizit jodi an? M pa konnen non. Byen bon. Purchase your tracks today. Kiyès ou ye madam? Bonswa. Bonswa. Kòman ou ye? M pa pi mal gras a Dye. Eskize wi, m tande yon palan de Olen, se bò isi la Olen rete silvouplè. Pase plizyè fwa m pase nan zòn nan la, m ap chache kay li m pa wè l. Olen? Kisa pou fè papa? Waw, se papa w? Wi. Ah, ok, ok, eskize m. Men m te bezwen l wi pou m ka rezoud yon pwoblèm avè l paske m bezwen pale avè l. Èske w te di l w ap vin la? Ey, Givenson! E di l w ap vin. Wa kiyès k ap pale la? M te di w deja ke se yon repetisyon m te soti, epi pandan m nan repetisyon an, timoun yo ap fè m pale anpil, m fatige epi m pa santi m ka ale lakay la ankò. Waw! Ebyen, ou konn sa gen, bon, m gen yon moto konn k ap vin chèche m, m pa konnen si w ap ekspoze ansanm avè m la, m te ka tou al avè w. Non. Poukisa non an? Se pa pou anyen, jis m di w non mèsi. An, ou pito mache api w al lakay ou? Oh, sa ka rive wi. Jis mache a sa. Non, mwen menm pa gen pwoblèm non, so. Yon bèl moman wi. Ay, m santi m. E pa dat m ap mande w si sòti a, ou pa di se sòti. M santi m renmen la. Ou tèlman mal avè m. Ah, m santi m funny menm. Men solèy la pike vre, nou te ka rete plis toujou, sa w wè. Ah, m konnen, m konnen, nou kite timoun yo lakay la, fòk n ale. Bonswa, bonswa. Bonswa. Mesye Alain, kòman w ye cheri? Anfòm, e ou menm? Sa fè lontan wi. Ah, n ale cheri, n ale. Ou rekonèt madanm sa? Mwen pa gen telefòn, telefòn mwen gate. Men si m ka toujou pase bò lakay ou pou m te ka wè w? Non. Poukisa? Mennaj mwen jalou. Bon, jisteman, w ap ban m, w ap ban m yon lè pou m pase. Yon lè pou m, pandan l pa ta la, ou sa m di w la. Non. Hein, silvouplè. Sa vle di, ou konn moman sa yo pa gen travay. Mwen pa, li la chak jou, m pa ka di mwen kilè pou m pase. Anben, ok cheri. Dakò. Ok, yon lòt fwa ankò. Dakò cheri. Pòte w byen. Kiyès? Madanm sa. Wi. Kisa w vle madam? Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Nou anfòm wi, e ou menm? E ou m te bezwen la paske m gon bagay m bezwen rakonte w, m bezwen esplike w, m pa konn si sa ap deranje w. Oh. Ou menm ankò, ou tounen pou gongon? Gilson ann ale. Men mesye Bronson fè m malonèt sa. Non, m pa gen pale avè w madam. Ay. Cheri, Kiyès ki te frape baryè a? Ah, gen moun ki pa konn kote l ta prale, cheri. Kòman sa? Kote l ta prale, men. Li te frape baryè, moun pa menm konn kote l ta prale. Epi ou fè timoun nan leve pou l al ouvri baryè pou moun. E ou menm, poukisa w di papa? Al nan chanm. Papa. M pa wè l di anyen egzajere la non. Non, li pa gen pawòl pou l di. Ebyen, ou genlè w ap kache m kèk bagay. Non, pa gen anyen, cheri, pa gen anyen. Ebyen, ok. Ou konnen pa gen anyen. Dakò, dakò. Ok, ou pa bezwen mache a pye pou w al lakay ou. Èske ou konprann? M konprann, men m di w non deja. Men sa n gen bèl konsa bò isi a nou menm? Se pa mwen menm pou mande non, se pa mwen menm ki fè. Ki bò w ret la cheri? Bwè, m pa ret lwen la non. Ou pa ret lwen? Non. Men si m ka konn kote w rete a? Non. Waw. Poukisa, hein? Woy, m mele. Sa w gen la? On ti nyès mwen wè. Ah. Donk, m te voye l al ouvri pòt la, men lè m rive, m wè s on moun ki pèdi wout, li pa menm konn kote l prale. Ki pèdi, ki frape baryè a. Li pa menm konn kote l prale. Ah, ou nan manti cheri. Kouman? Poukisa m t ap ba w manti? Ou si sa di m? Wi, pa gen anyen, pa gen anyen m ap kache w. Oh, cheri, vin jwenn frè m. Ou pa eksplike m sa k te pase deyò a? Non, yon demwazèl monte vini nan pòt lan. Epi tou, li mande pou Olen, m mande kisa pou l fè papa m. M pa konnen. Wi. Èske se konsa yo esplike w? Oh, Wè, se sa k fè m te di w m pa vle timoun yo la. Papo, ou gon nonk rele Olen vre? Wi, m gon nonk rele Olen, men poukisa? Li se yon moun ki pèdi pa menm konn kote l prale. Antouka, ou mèt al anndan, ou mèt al anndan. Se sa k fè m pa t vle timoun la, yon moun ki kota yo renmen fè pawòl. Danje pou Brezi. Bon fou. Tande. Pa gen anyen, pa gen anyen, pa gen anyen ma chérie. Non, pa gen anyen. Antouka cheri, ban m fè yon vire tou paske ou konnen. Ah, ou mèt ale. Men fò m soti an, soti an m te pale avè w la, fòk mwen soti. Kite m panse de sa. W ale? Ebyen, ok, yon lòt fwa ankò. Dakò. Men, li son demwazèl, w ap pale avè l wi, o y ap kale. Sa y ap kale lò ba. Papa, silteplè, silteplè, ban mwen. Di m non. Non, ke pase? Bèl mesye. Wi, sa k pase? Kòman w ye? Mwen anfòm, mwen anfòm. M pa janm wè w. Depi lè m te kontre w nan kòl madanm, m pa janm wè w. Depi lè m te wè w nan kòl madanm, m pa janm wè w ankò. Nan ki? Cheri. Ou ka esplike m sa manzè la ap pale a? M pa byen konn sa l ap byen pale a non mwen. M pa byen konn sa l ap pale a. Madanm, mwen p ap pale avè w, sa mesye a m ap pale. Oh! E mari m ou li ye? Ou ka esplike m ki. Di m non. Ey! M pa byen konn sa l ap pale a mwen. Talè, se de mesye sa w t ap pale m nan? Wi, de mesye sa m te pale a gen Mwen menm, de kisa w t ap di de mwen an? Mwen menm. Men chak moun, chak moun gen limit pa yo. Kòman de mwen menm ou t ap pale la? Men chak fwa y ap pale m de ou menm. Ey! Ou ka esplike m sa k ap pase a la, papa? Mwen pa menm konn sa l ap di, cheri. Ou pa konnen gen moun fou nan lari menm. Kòman moun fou? Di m non. Oh, demwazèl, kanpe lòt bò. Oh! Ey, madanm pa mwen. Ah, yon vye moun k ap mache menm. Kòman vye moun k ap mache? Cheri, m pa ka konprann sa k ap pase a, men demwazèl la twò sou. Men èske w wè m toujou nan manti a ankò? M pa gen anyen m kache w, cheri. Madanm, yo pa pale avè w, ok? M pa gen anyen m kache w, bebe. Èske w wè m pa. Si m pa t rekonèt mari w la, m pa t ap kanpe ke m pale avè l. Anben, mari w li ye. M panse ke si m pa t rekonèt mari w la, m pa t ap kanpe ke m pale avè l. Anben, mari w li ye. M pa bezwen konnen non, m renmen nèg la, sa k pase? Men m te kwè m te pale w de sa deja, m di w se yon moun ki gen mari, li gen madanm, li gen pitit, li Nou se moun k ap pale, cheri. Di m non. Purchase your tracks today.